sou Duvalier. Men nou menm, epòk pa nou sou Élie Lescot, e milat sèlman ki te doktè. E nan lame Dayiti, nan wo eta majò a, e milat sèlman ki te wo eta majò nan lame Dayiti. Ou pa ta, yon nèg nwè pa ta fasil rive. Pou w rive, fò w gen parenn. E sa pou w di madanm. Si yo touye mari w, si yo te bat ou, ou se yon oprime, ou pa ka fè listwa. Listwa, ça se raconte. Ou rakonte istwa. Pa egzanp, gon kote Duvalier pa bon. Fò w rakonte istwa kote Duvalier pa bon an. Duvalier te, il y a eu beaucoup de dommages collatéraux sous Duvalier. Oui, c'est vrai. Pa egzanp, lè yo tiye 3 sòlda oubyen 2 sòlda ki t ap akonpaye Jean-Claude Duvalier avèk sè a, e yo t ap al lekòl la, yo t ap al fè yon kidnapin sou timoun yo pou yo fè Duvalier ale. Enben, yo tire 2 nèg ki t an sekirite. Duvalier manje plis ke 100 moun jou a. Anpil moun mouri. Menm bebe mouri, menm chen mouri. Gen de kay ki boule, gen moun ki t al wè moun. Epi Duvalier parèt kay moun nan, paske Duvalier di, se moun sa a, wè, sa, se sa yo ki pa bon. Duvalier di, se moun sa sèlman ki ka tire de moun sa yo, misye te konn tire. Babo, Eko, nèg sa yo. Frè tirè, e l al lakay yo, e te pa t nèg yo. E pa t nèg yo ki te fè l. Men tout moun sa yo mouri, domaj kolateral, paske il fallait, fòk te gen moun ki te mouri, paske se pitit yon prezidan ki atake. E misye manje anpil moun jou sa. Yon sinyal pou di konsa, pa fè sa ankò, non. Se yon paramèt, e se yon kesyon moun. Nan, anplis, se yon prezidan. Men m ka di, an majè pati, Duvalier a échoué. Paske, tann mwen, tann mwen, tann mwen, tann mwen. Non, tann, e pa pèsepsyon. N ap kite l pale, men tann mwen, m ap elabore fè a. De 1957 a 1986, Duvalier pa rive devlope peyi a nan tout globalite l. Nou konn tout endis devlopman yo. Bon wout, bon lekòl, bon lopital, sekirite, etsetera. Duvalier pa fè sa yo. Sa pa vle di ke Duvalier pa t make kèk ti pwen pozitif. Men globalman, fò n dakò ke Duvalier a échoué. Ok. Mentnan, donnez-moi, kòm w ap pale la, ou di Duvalier échoué, ban m kisa k te konn antre kòb anndan peyi an sou Duvalier. Il y avait pas de la DGI, pa t genyen, se Duvalier ki fè yo, pa t gen OFATMA, se Duvalier ki vin fè yo. Èske w konprann? Pa t genyen. Donk, kounye a, kote l t ap jwenn kòb pou l fè? E kote l t ap jwenn kòb pou l fè? Se la a nou pa vle ale an pwofondè nan deba yo. Paske pou yon peyi mache, fò l gen resous. Se sa n poko konprann. Nou vle yo fè wout sou wout Okay la. Men Edo Zenny gen 12 bis, m pa jwenn ankenn stop ki pou fè m peye. Men m pa ka mande pou yo fè wout la. Leta pa ka fè wout paske kamyon k ap pase sou wout la pa peye. Nou poko vle konprann dinamis sa a. Fò n konprann li. Duvalier, pa t gen anyen sou Duvalier. L ap kreye, paske Leta se kreyansye piblik. Pa t gen gwo kòb sou Duvalier. Leta pa janm pa gen kòb. E se sa k fè Duvalier, non. Eskize wi. Sa m ap di w la se yon bagay ki inivèsèl. Non, li pa inivèsèl. Li inivèsèl. Leta est le créancier public. Wi, se le créancier public. Leta pa janm pa gen kòb. Non, non, e pa ke pa janm pa gen kòb. Non, Leta pa janm pa gen kòb. Gen Leta k an fayit, monchè. Non, gen Leta k an fayit. Leta pa ka an fayit. Oh, gen de vil, pa egzanp. Pa egzanp, m sonje ki non vil sa a, ke se Leta k pran l. Paske lavil, yon vil nan Ozetazini ki te otonòm. Paske yo menm, yo antre taks yo, yo antre tout bagay yo, yo pa sou kont Leta. Leta oblije pran l paske l an fayit. Il y a des pays qui sont en faillite. Paske m fèt di w ke jodi a la, l'Haïtien ne paie pas les taxes. Anpil m wè, m konn wè nèg di li peye taks, ki taks ou peye? Non, Ayisyen pa peye taks. Y a pas de débat sou li. Lè w nèg prale ou peye yon taks, yon lisans pou 5 an, ou peye l 400 dola ayisyen. Mwen menm m peye taks paske m se yon fonksyonè Leta, Leta fè prelèvman sou chèk mwen chak mwa. Bien sûr. Men y a combien? Sa pa ka fè peyi a mache. Si ou fè prelèvman, ou pa t ap bay. Non, paske ou bezwen kòb ou. Non, men èske n konprann kote n ye a pou n pa ale? Paske le monde, tout peyi, tout peyi ki avanse, se taks ki fè l avanse. Pa gon peyi ki ap mache la jodi a. Paske dlo, kouran, wout tankou jan w mande a. Men tout sa yo se de bagay ki pou fè peyi mache. Men menm m fè 5 an sou Martelly. E talè a m pale a Martelly. M rele l avan m vin nan emisyon an. M mande l sa k pase, kote w ye? M lakay mwen, m di sa k te genyen? Anyen, m pa sòti non. Men Martelly, mwen di, m p ap fè politik a Martelly ankò, e pa poutèt anyen non. Paske tou senpleman, la route de Peredo a Ansapit, mwen te mande l, mwen te sou pouvwa mwen, m te senatè di pouvwa pa ba mwen l. M pa gen pou m vin dèyè w ankò. E pa paske w gen pwoblèm, men Martelly reste un ami. Martelly restera un ami. Pa gen moun ki ka antre nan zanmitay mwen a Martelly, pwen final. Paske mwen menm lè Soupniki t ap jwe, j'ai eu des bons moments avec Soupniki. E Soupniki sipòte m nan yon pakèt bagay. E m konn sipòte Michel, m konn ba l moto pou l bay moun, Soupniki. Maintenant, je suis devenu sénateur de la République, il est devenu président de la République. M panse wout te Peredo a, se te yon bagay aki. M gon dokiman nan valiz mwen, nenpòt ki lè m a vin avè l. Laurent Lamothe se pou e Ti Lanbè l te ye, Laurent Lamothe pa t janm Edo Zenny, men Laurent Lamothe se yon moun ke si m rele l jodi a, l ap di m Edo senatè kouman w ye? On se parle. M ka rele l, nou pale. Si m voye yon mesaj ba li, l ap retounen avè l. Men tout moun Jakmèl, tout moun peyi a konnen se te Ti Lanbè ki t ap koupe rache, e pa te Edo Zenny. Se te l'homme de Ti Lanbè. E men menm, m se te moun Martelly. Lè m mande Martelly pou l fè wout sa a pou mwen, si l te fè l jodi a la, afè n te bon. Konbyen kòb li te ye? 99 milyon dola. Se 90 e 100 kilomèt de wout. Konbyen kòb li ye? M te gentan fè tout etid, m te gentan fè tout bagay. Se 100 kilomèt li ye. M reyisi pran pon an, pase pon Peredo a, si m pa t la, li pa t ap fèt. Se mwen ki mennen Martelly anndan, nou chita anndan, epi m di l fò w fè pon an. Le demen maten, l voye yon moun vin gade, yo di wi yo ka fè l. Li te menm di m li pa ka fè l. Paske dlo a twò laj, m di èske se espè ou ye prezidan? Ou pa enjenyè, ou pa achitèk. Ou pa ka di mwen ke pon an pa ka fèt. Li di m rivyè a twò laj, a vue d'œil li p ap ka fèt. M di w ap mennen yon teknisyen, w ap mennen administratè, w ap mennen moun epi y ap, a ben se chinwa yo vini, yo di l ka fèt. Si Edo Zenny pa t senatè, li pa t ap fèt. E menm Lanbè ki jodi a pa ènmi m, yon advèsè. Ou konprann? M pa ènmi Joe Lambert, m se yon advèsè jodi a. Paske Joe kreye advèsè a. Men m pa t bezwen advèsè Joe Lambert. Joe kreye l, paske la, bon, brèf, e pa sou Joe n ye, on avance. On avance. Donk, si ou gon peyi, menm CSPB ou pa vle peye, lè m te majistra, gen moun Jakmèl ki peye, konbyen ki peye? Si gen 70 000 kay Jakmèl, pa gen 2000 moun ki peye non. Men kouman m ranmase fatra, m te rele Edo Zenny. M gen bis, m gen bagay, mwen mache kamyon m, m peye moun pou l vin bay, mwen fè l. Men apre sa, yon malere vin majistra avè m, w ap vin avèk dè zide. Men sa, men sa, men sa m ap di w. M wè bò dwèt la. Paske, an, w ap vin avèk dè bèl bagay nan tèt ou, w ap chita sou, w ap chita sou tab la, w ap gade tout moun, ou p ap ka leve fatra, ou p ap ka, w ap fè tankou maki, mache di Edo ap jete fatra nan vil la. Paske w pa ka ranmase l. Paske w pa gen brenn pou ranmase l, ou pa gen lajan pou ranmase l. E si w nonm pral majistra Jakmèl la, e lajan pou w gen, malere pa ka majistra Jakmèl. Ou ka gen ide, ou pa gen lajan, m fini sa m di a. E sonje sa m di a, si pa gen, si se pa yon moun ki gen mwayen ki majistra Jakmèl, n ap wè si Jakmèl ap janm. Fòk gon nèg ki gen lajan ki vini pran Jakmèl, achte kamyon li, li kòmanse met, leve fatra li menm, e Leta ede l. E Leta ede l. Pa gen de bòn zide. De bòn zide sa, li sòt la, l rive la. Pa pi lwen ke ne w. Se lajan ki fè tout bagay dans le monde. Ou pa gen lajan, ou pa ka fonksyone. M konn tande nèg la, ou pral lekòl, e peye pou peye. Bon, kounye a la lekòl anraje. M ap gade yon moun ki vin ban m peye yon lekòl, lekòl 10 000 dola, 12 000 dola. M ap gade lekòl kounye a, malere pa ka al lekòl. Si Leta pa frape fò la, malere pa ka al lekòl nan peyi a. Yo pa fè lekòl pou malere ak malerèz. Malere ap peye. M ap gade nèg la fin yon bagay, yon zanmi m ki vin la, pitit li, bon, misye mouri. Li vin la maten, li di m yon lekòl nan anwo nan ti mouyaj, 9 000 dola. Yo ba l fich 9 000 dola pou lane. Menm si se 9 000 dola ayisyen. Kote moun nan? Gen moun ki pa wè 500 dola pandan 6 mwa la. Gen moun ki pa manyen 500 goud pandan ane a, se pou yon moun ki ba li l. Peyi pa fonksyone konsa, patwon. Se yon okazyon pou si nan kote peyi a rive la, si gon prezidan, wè mwen m renmen jan Traoré kanpe lòt bò a. Si gon prezidan, yon nèg ki pran tèt peyi sa, pou refè tout bagay. Depi w gen chanm depite li pa ka fè anyen. Oubyen nou chanje sistèm nan. Nou mete yon sistèm prezidansyèl. Prezidansyèl, se. E le prezidan, dayè, il fo, ou ka arete Martelly la, w ap, ou konn sa pase? Se blan E blan, si l met yon bagay sou li, li pa vle wè Martelly ankò, ka arete Martelly. Le, Ayiti pa ka arete Martelly. Ou vle m di w poukisa? Paske, amwenske Martelly ta sòt, li ta pran kòb, li met sou kont li. Si l vòlè kòb, se nan yon doum l ap mete l. Oubyen nan yon tou. Martelly pa bèt pou l pran kòb la pou l mete l. Si sa ta rive, m t ap ri yo. Men la constitution, les lois de la République d'Haïti ne permet pas que arrêter un président parce que tout simplement, le président ne signe pas. Klè. Le président n'est pas ordonnateur. An kreyòl, li pa moun ki siyen, e li pa bay lòd pou achte bagay. C'est le gouvernement. D'ailleurs, la constitution dit clair. Dezòd konstitisyonèl bagay sa ye. Voilà. Men fòk yo refè konstitisyon an. On nèg pa ka prezidan yon peyi, w ap di m le président ne signe pas. Se yon absurdité, Edo. Fòk prezidan an siyen, si l ta vin fè yon bagay ki pa sa, pou yo arete l. Ah, mais il faut dire en bon français. Malgre nou pa al lekòl, nou fè segonn, segondè. Men nou entelijan. Nou kanpe, men on di, paske manman m te montre m sijè vèb konpleman, mwen ti ka frè. Et il faut responsabiliser le président de la République. Si w pa responsabilize prezidan an, dayè le président n'est pas responsable. Dayè la constitution dit clair, prezidan gen 2 ou 3 ti bagay, kontwole Leta, siveye a de bagay. Prezidan son sipèvizè li ye. Mentnan fò w kite prezidan les grands contrats de l'État. Il faut que le gouvernement et le président signent. Lè w ap arete, w ap arete tout moun la. Et d'ailleurs, il faut que nou pa kite Sena, Sena ap toujou la, chanm depite a pou ratifye de bagay, gwo bagay yo. Ou konprann? Gwo bagay, men le Sénat, la chambre, la chambre des députés, et le parlement haïtien, ou pa ka fè yon parlement pou l ap bloke yon gouvènman. Pwoblèm nan senatè, depi w nan kesyon premye minis, sistèm nou genyen an se yon prezidan ki avèk yon premye minis. Depi sistèm nan ou nan yon sistèm prezidansyèl, lè sa a, Parleman pap ka jwenn tout latitid pou l ransone. Ya Sendomeng. Apa y arete, eskize m Sama, y arete frè Danilo avèk sè l. Yo annik fin